Hello guys, Nadège Création tounen ankò pou nou fè yon lòt short video pou nou pale de kisa au jour le jour ke nou fè pou nou kapab kenbe nou an sante nan mouvman sa ki rele An nou jere sante nou e kote ke nou pral chèche konbat obezite avèk moun ki vle. Alò, sa m fè au jour le jour apa de te an ke m te montre nou nan videyo avan, se sa ki rele dlo. Wi, dlo li vrèman enpòtan nan joune nou pou nou kapab bwè anpil dlo pa jou. Pa egzanp, pou otè m, gwosè mwen, m se yon moun ki nan, ki ta sipoze nan yon galon dlo pa jou. But li pa fasil. Li pa, m pa ka di w chak jou m bwè yon galon dlo, men m fè efò konparativman a lontan kote m, menm se kabrit yo rele m, m pa t ka bwè dlo. E lefè ke m pa renmen dlo tou, bwè dlo an vif konsa, li pa enteresan. Li pa enteresan. Alò, m sonje manman m toutan te toujou konn fè ti, li te konn fè rafrechisman pou ou. Rafrechisman, li pran fèy leti, li met nan dlo a, mete tout jounen, epi w chita w ap bwè dlo sa. M pa konn si se yon pwoblèm. Men, m aprann ke gen twòp lòt bagay ke w ka met nan dlo a ki ka pral vin pèmèt ou renmen dlo a plis e sa yo ede m. Sa ki fa e sa ki favorit pa m se m gen dlo met sitwon nan dlo m, m gen fèy de mant lan tou ki bay dlo on ti gou fre. Answit sitwon an li menm ki se on sous de vitamin C ki ede. Alò lè m bwè dlo an konsa li pèmèt toksin yo, mwen jete toksin yo plis, kòm m te pale nan videyo avan de efè toksin nan ki se dechè nan kò nou ke nou bezwen jete pou ki ede metabolism lan pou nou pèdi pwa pi rapid, alò mete sa yo nan dlo m. Dèfwa tou lè m sou sa oubyen si l nan men m la, m mete konkonb, m mete zoranj, si m ap manje yon zoranj m pran po a, m kale l, m mete po zoranj lan nan dlo an tou, m jis bwè l tankou rafrechisman tout jounen an, se li m ap bwè. Answit, ki pi fasil, tankou si m gen yon po konsa, l ap difisil pou m al travay avèk li. Ok. M ale nan Walmart, eskize. M ale nan Walmart, m achte yon infusing bottle. E anndan l, kote ke lè w ap bwè l, e ma sa w met nan dlo yo pa rive nan bouch, nan bouch ou. Infusing bottle a, li la pou sa menm. Mwen koupe sitwon an an wondèl konsa. M foure anndan l, m gen dwa fè de twa konsa. Answit mwen mete fèy de mant lan. Fèy de mant lan fasil. Si w Ayiti, tout mache, menm nan lakou, ou gen dwa plante l. Ou ka gen l, se pa yon bagay ki koute. Paske pou w viv an sante, li koute chè. Men gen lòt fason ke m pral montre nou ke m fè ki pou ede m save, pou ede m save kòb. Ok? Paske m pa annik chak jou m oblije ap achte al nan market toutan, m pa ka fè l, m pa gen tan pou sa tou. Alò m gen fason ke mwen sovgade manje mwen pou m ka kenbe yo la epi pou tout bagay kapab prè chak lè m bezwen. Met sitwon, si se konkonb, nenpòt sa w ap mete ladan l, mwen mete dlo, epi mwen mete l chita pou yon nonb dè avan ke m kòmanse bwè l, yon rafrechisman. Epi la li fasil pou mete nan bèg mwen. Good to go, m al travay avèk li, epi mete smoothie m, nenpòt sa m ap mete, nenpòt manje ke m te fè nòmalman pou m manje, mwen mete l nan valiz mwen, epi hi! Ready to go! Al travay. Alò, e se tip sa pou jodi an, mwen, apa de te ke m bwè chak maten lè m fèk leve, mwen genyen tizàn mwen, m pa konnen, rele l rafrechisman, rele l jan w vle l lan, sa se dlo mwen. E m vin kòmanse renmen dlo, m kòmanse, kounye a m santi m swaf. M pa t konn swaf, kounye a m kòmanse swaf. So, m ap fè pwogrè. Mwen bwè li chak jou. Alò, m espere videyo sa ede nou. E m ap tann videyo pa nou pou nou di m kisa nou konn fè tou. Gen moun ki mete fwi. Fwi an enteresan. E tout sa ki ka ede ou mete ladan li enteresan. So, montre m sa nou genyen nou menm. Epi pa bliye pataje paj lan. Pataje l avèk zanmi nou. Epi kòmante. Poze kesyon si nou genyen, epi moun ki kapab, oubyen si m kapab tou, m ap toujou kapab reponn avèk kesyon ke nou genyen yo. Nou konnen m pa pwofesyonèl nan sa, sa se sa ke m fè ki mache pou mwen, e chak moun gen pa yo ki mache pou yo, paske nou konnen ke nou dwe konsilte yon doktè, doktè nou avan nou kòmanse nenpòt ki sa nou vle kòmanse an, men si ou pa gen yon pwoblèm entesten nenpòt jan, doktè a p ap janm di w ke pa manje fwi avèk legim. Alò, li inivèsèl e li bon pou sante w. Alò, an nou kenbe la, e Nadège Création ankò, pa bliye. kòmante anba paj la. Ok? Mèsi. Mwah. Thank you.